Mennaj ou renmen al nan telefòn ou, madanm, mari w renmen al nan telefòn ou. E bon, li pa konn kòd telefòn nan. Ok, pa gen pwoblèm. Ann ale m pral montre w kijan ke ou kapab sere oubyen kache yon konvèsasyon, yon moun ke w ap ekri, yon ti mennaj ke w gen sou kote m pa konnen pou l pa wè l. Ann ale nan WhatsApp. E menm jan an tou, m ka montre w tou fason si toutfwa li gen yon moun ke l ap ekri tou, e se envès la. Donk kijan ke ou kapab wè sa. Ann ale. Ok, sa se yon nimewo. Mwen ap pran nimewo sa, mwen pral sere l yon kote. E menm lòske l ta ekri, mesaj la monte, li p ap parèt menm jan anpil mesaj toujou parèt nan sans sa. So, m pa gen yon lòt WhatsApp ansanm avèk mwen pou m fè sa n rele pratik lan ansanm avèk ou pou m montre w li egzakteman. Men ou menm ou ka eseye nenpòt lòt WhatsApp pou fè l epi vin nan videyo a anba kòmantè a di m ki rezilta w te jwenn. Ok. Mwen klike la, ok, sa se, ok, pwofil manman m. E w ap wè kote ki gen ti sa la. E n ap klike sou li la, dènye sa, ok, so, just nou klike sou li, answit nou desann, ok, vwala. Answit n ap wè yon kote ki make lock chat, ok, li make chat lock. Nou ka fè sa, nou klike sou li, e answit, m ap itilize password mwen, fòk ou gen yon modpas sou telefòn nan, so, m pral mete l. Nou deja wè sa, mwen mete password lan, epi answit mwen fè ok. Kisa, chat sa, li vin lock kounye a. Pou le moman la, nou p ap kapab, menm ki moun nan ta ekri, nou p ap wè, vwala. Men, n ap eseye gade la, gon kote ki make locked chat. So, si w tonbe sou sa, mennaj ou, madanm ou, mari w, li gen sa ki make chat locked, sa vle di gon bagay ki kache la. Mesaj yo te mèt monte dè milyon e dè mesaj, notifikasyon an p ap janm parèt nan ba de tit la anlè a la. Ok, so li p ap janm parèt la menm jan w wè notifikasyon sa yo parèt, oubyen lè w konn gen nenpòt lòt mesaj ki konn monte la. So li p ap janm monte. Donk kounye a, menm ke telefòn nan nan men w, mesaj ap monte, ti foto ap tonbe, ou p ap janm wè yo. Kounye a, kisa pou fè? So, si l ap twonpe w, w ap wè sa. W ap klike nan pati ki make chat locked la, boom! Ou p ap gen aksè avèk li. Kounye a, si w gen modpas, ou konn modpas telefòn nan, li te ba ou l deja. So, m panse de tout fason, fò ka, bon, n a di nan kòmantè a, èske w ka gen modpas mennaj ou, e kòd telefòn mennaj ou? M pa konnen. W a reponn nan kòmantè a si w kapab. Ok, so, m klike sou password lan, e answit mwen fè, mwen mete password lan ke telefòn nan li genyen an. E answit, lè m fin mete l, n ap just klike ok. Vwala, li ban mwen tout me chat oubyen konvèsasyon mwen genyen la ki nan chat locked lan kounye a. Pou le moman, sa vle di se sèlman manman m lan ke m te pran nimewo an mwen te fè sa, ki nan pati chat lock lan. Se sèl li menm nimewo pa l la. Li pa gen anpil. Ok, si se sèl li menm ke mwen vle ki pou parèt konsa, jan m montre nou an. Donk se li menm sèlman pou chwazi. Si w pa vle lòt nimewo parèt, ou p ap chwazi yo. Men sèlman nimewo ke ou vle parèt yo, se yo menm k ap montre la, epi depi w fin aktive l, ou ka re dezaktive li ankò. So, se te konsa, si mennaj ou ap twonpe w, nan ekri lòt moun, gen ti mesaj k ap tonbe li pa vle w wè, li ka kache yo, e ou menm m pa vle, m pa di w al fè sa, ok, so mwen ka kenbe l nan sans sa. Mèsi a ou menm ki t ap swiv videyo sa, si w renmen jan de videyo sa yo, n ap kwaze pou yon lòt videyo, di n kisa pou n pote pou ou. Videyo sa te sponsorize pa Babosèl Teknoloji e answit Smart Designer Création. Bye bye, à la prochaine.